Pa okipe okenn nèg k ap pale, tande men, k ap bay presyon, k ap fè lobi la, ki fè konprann ke nèg yo vle atake Gran Sid. Ba nèg yo ka atake, dat sa yo pa atake. E pou nèg yo mete kran. Dayè si yo di w 5000 nèg ka pran vil la, di wi. Men 40 nèg, 100 nèg, 200 nèg pa ka pran vil Okay. Yo pa ka pran Gran Sid la, e pa vre. Nèg yo mèt mache ak tout zam yo, tout bal yo. N ap batay avèk yo e n ap fè echèk avèk yo. Ok? Dayè popilasyon avè nou. Nou gen zam, nou gen bal, nou gen mwayen ke dyaspora ban nou. San konte sa prezidan Jovenel te ban nou. Ok? Ti mesye gang sa yo pa okipe yo. Tout kote nèg yo pran se kote k pa gen chèf. Se kote k pa gen Muscadin, se kote k pa gen Charles François, se kote k pa gen Guy Mondelus, se kote k pa gen Adrien Exama. Se kote SDPJ p ap travay, se kote UDMO p ap travay, se kote BLTS p ap travay, se kote majistra yo p ap travay. Katèl meri majistra, katèl meri Fondènèg la, nou kwè nan li, katèl meri Miragwàn nan, nou kwè nan li. Se kanpe goumen l ye, nou gen zam, nou gen bal, n ap tann nèg yo. Kesyon tande nèg yo di y ap pran Okay, pa okipe nèg yo, divèsyon nèg ap fè. Donk popilasyon an rete tèt frèt. Ok? Komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, ouvè magazen nou. Direktè lekòl, ouvè lekòl. Chofè taksi yo, pran reskonsablite nou. Ok? Ou konn nèg la se gang li ye, debake lakay la, rele lapolis, enfòme nou, n ap debake. Ou konn yon nèg, bigon manch long lakay li, l ap pede tire avè l 2, 3 è di maten. Li vle atake popilasyon an avè l, enfòme nou, ban non nèg la, di nou ki koulè rad li ye, men ki kay li ye, men ki bò l dòmi, nou pral chache l. Ok? Pa gen kote ou wè nèg ye, nou pa ka rive sou li. Donk popilasyon an dwe rete tèt frèt, nou dwe dòmi tout dòmi, pa pè, pa pran presyon. Sèl bagay nou bezwen enfòmasyon sèlman. Depi ou konn nèg la se gang li ye, li t ap evolye Pòtoprens, ou wè l okay la, enfòme mwen. M pral pran nèg la e m ap kite l atè. Ok? Ou konn yon machin gen 4 nèg ame ladan l, nèg yo pa polisye, yo pa ajan de sekirite, nèg yo pran tèl direksyon, rele lapolis. N ap stope machin sa a. Dayè pa gen arestasyon. Bandi, asasen, kriminèl pa arete nan Gran Sid la, menm jan ak Miragwàn. Ok? Donk, di m ki kote yon nèg gaye nan peyi a la a. Ou ta di m gen 8 nèg oubyen gen 15 nèg ame jiskodan anndan yon kay. E 15 mò. Paske nèg yo, nèg yo p ap ka kite espas ke yo ye a. N ap lanse sa pou n lanse sou yo a epi n ap mache pran yo anndan. Donk nèg yo mèt mache ak tout zam yo, e zam y ap pot ban nou, e bal y ap pot ban nou. Nou pa pè. Dayè m gen yon piti nan men m la ki soti di kote de, ki soti di kote de Kafou Ayewopò. Sa misye fè kòm aktivite? Se yon timoun 12 an ke li ye. Sa l fè kòm aktivite? Se misye ki chaje zam pou nèg yo, lè nèg yo ap batay. Aktyèlman la misye nan men m, misye nan komisarya dè Kay. E m ap rantre Miragwàn avè l nan jou k ap vini yo la. Ok? E misye gen anpil kesyon pou l reponn aswè a. E mwen k di w sa. Misye ap pale, fò l bay verite a, fò l di sa l vin fè Okay. Men nou pa pè, pa pè, pa krent. Ok? E popilasyon mèt konte sou mwen. Ok? Yo mèt konte sou Miragwàn. Moun Miragwàn avè nou. Nèg yo p ap ka desann la. Si se pou Miragwàn desann vin batay avèk yo, n ap desann vin batay avèk yo. Dayè ti mesye BLTS Okay yo, m kwè nan yo, m kwè nan UDMO Nip, m kwè nan polisye BIM yo la, m kwè nan SDPJ Nip, m kwè nan lapolis nan Okay. Nèg yo p ap kouri. Nèg yo ka toujou repliye, men nèg yo p ap kouri. Donk 15 nèg, 20 ti vakabon pa ka desann la, 40 ti vakabon pa ka vin pran Okay monchè. Kijan y ap kanpe, ki bò y ap dòmi? Fò yo pran yon baz. Se vre, baz la fò yo gen moun ki pou fè manje ba yo. Lave, pase, dòmi. Enben sa k pase? Di m non. Nèg yo pran bagay la pou jwèt. Nèg yo panse m ko itilize menm 1 pousan nan bal mwen yo menn. M pako itilize 1 pousan non menn. Dayè m pako deplwaye menm 10 pousan nan fòs mwen. Sa m ka fè nèg, ou kwè e vakabon sa yo konnen m? Sèl nèg ki konn sa m ka fè deja, ou konn kiyès? E nèg k ap san yo. Paske yo pase anba men m deja. Se pou yo entèpele nèg sa yo, e a di sa ak Muscadin an. E nèg sa yo, yo nan jwe de verite. Tout moun k ap tande m yo la, yo nan manti. Pa okipe nèg yo tande frè m. Sèl nèg ki konn sa m ka fè, sa m ka fè, se nèg ki tonbe deja yo, nèg ki deja ap san yo. Mwen di w mwen pako itilize menm 10 pousan nan fòs mwen. Ok? Bal mwen yo, tout la. M pako menm itilize, m te kapab di w menm 2 pousan ladan yo. Donk m gen mwayen pou m batay ak nèg yo. M p ap pale anpil, m p ap joure. Si nèg yo ka pran vil la, ke nèg yo pran vil la. Ke nèg yo atake. Ok? Se kanpe goumen l ye. Miragwàn pa pè, Okay pa gen pou l pè. Kèlkeswa kote nèg yo ye nan sid la, m ap atake nèg yo a boulè wouj, m ap fè echèk avèk nèg yo. E m ap kite nèg yo atè. M pa bezwen konn kiyès ki kanpe avèk yo, kiyès ki dèyè yo, ki sipò kiyès ke yo genyen. Sof ke popilasyon nan sid la nou p ap kouri ankò. Ok? Nou te tante kouri avèk Chalon. Moun Chalon te kouri yon lè. Men jodi a yo p ap kouri ankò. Ok? Donk se kanpe goumen li ye, popilasyon gen yon sèl devwa, se rele m, enfòme m. Di m men ki bò nèg yo kanpe, men ki koulè rad ki sou yo, men ki machin ke yo pran, men ki koulè machin, tèl plak. Pou yo wè sa k ap pase. Dayè nèg yo te mèt te nan blende, m pa pè blende yo a. Bal nan tire kout bal a blende. Oh. Ke nèg yo antre nan sid avèk zam yo, avèk tout bal yo. Atò m pral pè 15 ti vakabon, 50 ti vakabon vin la. Dayè m gen popilasyon avè m, nou gen udmo, nou gen BLTS, nou gen ti mesye SDPJ yo. Ti mesye udmo yo sifi wi la, pou desann nan vil la la, lave lè a sou nèg yo wi. Ti mesye udmo yo, ke m genyen la yo. Ti mesye Charles François yo. N ap debake Okay la, n ap antre la, n ap kale nèg yo, n ap manje nèg yo. Dayè udmo pa arete. Ok, nou pa arete. Se aji n aji nou menm. Ok, chak udmo se yon Muscadin li ye. Si w vle kwè m, w a kwè m. Chak polisye nan se yon Muscadin li ye. Ay, yo wè kòman bagay la fèt. Yo wè ki jan m fè l, ok? Donk, si gon dènye kote yo ka pran, tande men. Si gon dènye kote yo ka pran, se Miragwàn ak Gran Sid la. E mwen k di w sa. Donk, Miragwàn p ap livre Gran Sid la. E mwen k di w sa. Chèf lye batay la e Miragwàn li ye. Nou gen zam, nou gen bal, nou gen mwayen pou n batay, nou gen mwayen pou n aneyanti nèg yo. Nèg yo pa ka pran Kanapevè. Nèg yo ka pran Miragwàn, yo ka pran Gran Sid. Pa pale pawòl sa non. Menm nan rèv non, sa pa ka fèt. Ok? Menm nan rèv sa pa ka fèt. Nou te di m kanpe dèyè l. Popilasyon avè m, lameri avè m, lapolis avèk mwen, BLTS avèk mwen. Ok? Chofè moto yo avè m. Chak chofè moto ou wè nan lari a se je m yo ye. Chak chofè kamyonèt ou wè nan lari a se je m yo ye. Chak elèv lekòl ke w kwaze nan nwit se je m yo ye. Y ap rele m, y ap vin chache m, y ap enfòme m, m ap reyaji kòm dabitid. Ok? E si nan jou sa yo nou vle pou m kite tout sa m jwenn atè, m ap kite tout atè pou nou. Si nou vle, m ka tou kite tout atè pou nou. Lè sa a, n ap kòmanse wè sa k Muscadin an. Ok? Donk, rete tèt frèt e jan m di w la, kè poze, n ap fè silans. Mèsi.